Bonjou, bonswa, sa depann de lè e ki kote w ap gade videyo a. Jodi an mwen pote yon videyo pou nou, men anvan ke m ale pi lwen, m ap mande nou pou nou abòne avèk paj lan, pou nou pataje paj la avèk yon zanmi nou, e pou nou like. Videyo m pote pou nou maten an kisa l ye? Èske ou te konnen lè ou gen yon pitit w ap leve, kit li te yon fi, kit li te yon gason, ou menm paran an, lè ou gen yon timoun w ap leve, ou dwe fè timoun nan zanmi w anvan ke li fè yon moun deyò zanmi l? Gen de paran ki pa konnen kòman pou yo fè yon timoun zanmi yo. Pafwa ou gen timoun nan lakay ou, timoun nan gen yon bagay k ap travèse lespri l, olye ke li fè w konfyans paran an, li rele yon zanmi lekòl oubyen yon vwazinaj, li pale sa avè l. Pandansetan ou menm ki paran l, ou ta sipoze premye moun ki pou konnen sa k ap travèse timoun nan. Kisa ki konn koz yon timoun pa alèz avèk manman l oubyen papa l? Se jan ke ou ye avèk timoun nan nan kay lan, jan li wè w ye avèk madanm ou, avèk mari w nan kay lan, ebyen timoun sa li vin pè w. Lepli souvan se nou menm paran yo ki gache avni timoun yo. Nan ki sans? Nou gen dwa gen timoun nan la, olye ke pou nou chache fè timoun nan zanmi nou, pou nou konn tout sa timoun nan renmen, pou nou konn tout sa timoun nan pa renmen, nou prefere fè timoun nan pè nou avèk presyon ke n ap ba li. Baton pa leve timoun. Wi, timoun nan merite dwe pran baton lè li merite baton an. Men konn kòman n ap bay timoun ba, konn kòman n ap ba l baton an, e ki pou, nan ki okazyon tou n ap ba l baton an. Moun pa bat timoun konsa. Gen de bagay yon timoun fè, olye ke w bat li, si ke ou te rele l ou pale avè l pito, sa t ap fè plis efè ke si w te bat li. Lè w gon timoun w ap pede bat li, ebyen timoun sa ap vin pè w. Lè l gon bagay k ap pase l, k ap travèse lespri l, li p ap janm fè w konfyans pou l vin rakonte w sa, paske li konnen w ap bat li. Li met nan tèt li, a, si m al di manmi tèl bagay, manmi ap bat mwen. Si m al di papi tèl bagay, papi ap bat mwen. Sa lè w fè timoun nan pè w. Ou dwe konn kòman pou rale timoun nan sou ou. Sa ke ou dwe fè lè ke w ap leve timoun nan, ou fè timoun nan zanmi w, ou toujou mete timoun nan chita sou ou, oubyen ou mete l chita bò kote w, ou rele l nan chanm ou, ou toujou ap pale ansanm avè l, ap bay ti blag ansanm avè l. Ou kòmanse pa blag avèk timoun nan an premye. Ou kòmanse pa bay ti blag avèk timoun nan. Ou kòmanse ap fè ti sòti avè l, mennen l ti sòti, mennen l al fè ti makèt avè l, ba l peye. Ou konprann? Ou rale timoun nan sou ou, ou fè timoun nan zanmi w. Ou konprann? Ou pale avè l. Se pa bat pou w ap bat timoun nan, pou w ap fè timoun nan pè w. Lè w fè timoun nan pè w, ou gaspiye timoun nan. Nan yon sans ou gaspiye timoun nan. Wi, m kapab di l konsa. Ou gaspiye timoun nan. Lè m gen yon pakèt paran m ap gade ki gen timoun, lè m gade m wè timoun yo varye, timoun yo, m kapab di timoun yo deraye. Sa k fè yo deraye? Epi tou, apre sa w wè paran sa li menm k ap bay tèt li pwoblèm, k ap di w l fè tout sa k depann de li menm pou l sove timoun nan, timoun nan sesi, timoun nan sela, timoun nan se lòtbò. Pandansetan, se ou menm ki koz. Se ou menm ki koz. Ou dwe fè ti lekòl avèk timoun nan. Pa egzanp, lè timoun nan nan 12, 13 an, laj sa yo, se laj, m kapab di laj chocholin yo ye. Timoun nan, espri timoun nan ap vin kòmanse ouvri, l ap vin kòmanse konprann yon seri de bagay. Ou dwe kòmanse fè ti lekòl avèk timoun nan. Ou kòmanse ap fòme timoun nan. Kounya, lè timoun nan nan laj sa yo, se laj foli yo ye tou. L ap kapab jwenn ti gason k ap vin koze avè l. Ebyen, lè ka sa yo prezante timoun nan, timoun nan, piske ou menm paran an, timoun nan alèz avè w, li wè w se yon moun de konfyans, li ka fè konfyans, ki pa pral bat li, ki pa pral fè bri sou li, ki pa pral fè yon seri de bagay, ebyen timoun sa ap rele w, l ap di w manmi, Ki kòman w konprann tèl bagay? Men gen tèl ti gason k ap pale ansanm avè m, kisa w panse m ta dwe di l? Ou menm paran an, piske w konnen ou kòmanse fè ti lekòl avè l, ou poze l kesyon. Ou di, kòman w konprann sa? Èske w wè w gen laj pou w renmen? Èske w gen, èske w santi ke w gen laj pou w renmen? Èske w wè se yon bon ide l ye? Ou teste timoun nan pou w wè ki repons l ap ba ou. Selon repons li ba ou, w ap felisite l. Ou p ap voye l anlè, ou pa atrap li non. W ap felisite l, w ap di l mèsi pou repons lan. Kounye a ou menm ou pral ba l repons pa w. Ou pral ba l repons pa w, w ap di, men tèl jan fè tèl manyè, tèl jan fè tèl manyè, men sa k gen nan renmen, men sa k pa gen nan renmen. Si w al renmen kounye a, men sa k ka rive w. Avni w pral gache. Ou pa ta renmen yon bagay demen nan lavi w, ou pa ta renmen yon doktè, ou pa ta renmen yon enfimyè, ou pa ta renmen yon enjenyè, ou pa ta renmen wè ou menm k ap byen viv demen, k ap woule yon bèl tèt machin, ou pa ta renmen wè sa, ou mete yon seri de bèl pwojè devan timoun nan. Tout moun, menm lè w wè timoun, menm lè w wè timoun nan tou piti, li renmen bèl bagay. L ap di w, wi manmi, m ta renmen sesi, m ta renmen sela. Ebyen, si w ta renmen, si w ta renmen youn nan bagay sa yo, men kisa pou w fè. Men kisa pou w fè. W ap plis fokis sou lekòl ou, w ap travay. Si gon moun k ap pale ansanm avè w, w ap di l non, laj ou poko pèmèt ou pou sa, se lekòl paran w mete w, ou pa nan bagay sa yo. W ap pale avèk moun, avèk ti gason sa k ap pale avè w lan, w ap ba l, w ap di l sa yo. Ou pa pral joure l non, se pa joure ou pral joure l non, men w ap fè l konnen ke ou poko an mezi pou sa. Se pa bat pou n ap pede bat timoun yo maten, midi, swa. Gon seri de paran, lè yo gen yon timoun, yo, yon lòt moun vin di yo, o entèl, m wè tèl, m wè ti foula tèl jan, tèl jan, m wè ti gason w lan tèl kote, tèl kote. Ou annik rele l, ou ba l de twa baton. San ke w pa poze l kesyon, san ke w pa mete l chita, w pale ansanm avè l, ou rele l, ou pouse l de twa vole, san okenn esplikasyon. Kijan ou pral vle pou yon timoun alèz ansanm avè w si ke vire tounen w ap bouskile timoun nan, ou pa janm chita menm yon jou pou pale a timoun nan, ou pa janm gen tan menm yon segond pou timoun nan? Chak jou, wi fò w al travay, chak jou w leve w al travay sizè pou sizè de lapremidi, sa menm samdi, dimanch ou pa gen tan pou timoun nan, wi fòk nou travay, fòk nou pran swen fwaye nou, men Kreye yon ti tan, kreye yon ti tan pou timoun nan, si se samdi nou genyen, kreye menm si yon inèdtan ou dezèdtan pou timoun nan. Si se dimanch lan w genyen, kreye yon inèdtan pou timoun nan. Ale nan yon ti pak ansanm avè l, al chita pale ansanm avè l. Fè l santi li enpòtan pou ou. Èske w la? Pale avèk timoun nan. Fè l santi, fè timoun nan santi l ap viv. Menm ke w poko ka ofri l anyen, men lanmou ke antanke paran ke w ba li, w ap ba li an, ap fè l santi l vo yon pakèt bagay. Ap fè l santi l gen yon pakèt enpòtans. Gen anpil ti, gen anpil paran, se yo menm, pwòp yo menm ki echwe timoun yo nan mal konpòteman. Pwòp yo menm ki echwe timoun yo nan fason y ap leve timoun yo. Ou pa ka gon, ou pa ka gen timoun w ap leve maten, midi, swa ou nan kont a mawo sou timoun yo nan kay la. Maten, midi, swa w ap fè zen a vwazinaj, timoun yo la y ap asiste. Ki edikasyon w pral bay timoun sa yo? Timoun sa yo tou, lè yo vin gen fwaye pa yo tou, ki edikasyon yo pral bay pitit pa yo? Edikasyon w te ba yo a, se yo e menm edikasyon sa yo pral bay pitit pa yo. Si w ba yo yon bon edikasyon, si w ba yo yon bòn edikasyon, ebyen yo menm lè yo gen pitit pa yo tou, y ap ba yo yon bòn edikasyon tou. Sa trè enpòtan. M ap kanpe la avèk videyo a pou jodi a. Ou menm k ap tande videyo sa. Si ke ou ta renmen, si ke ou ta renmen m pale de yon lòt bagay pou ou, ekri l nan kòmantè a di m sa. Di m men de kisa w ta renmen m pale pou ou nan yon pwochen videyo. Pataje videyo a, like li e abòne avèk paj lan. Se te zanmi w. Tchaw tchaw, à la prochaine.